konn kisa pou m fè menm non avèk peyi sa mesye oh. Ayiti se yon pwoblèm, Chili se yon pwoblèm. Wouy Bondye pou di yon mo non bagay peyi sa, m pa konn kisa pou m fè menm. Humm. Ah. Gen moun frè. M pa tande bri w menm non ava. Ou konnen nèg la m pa fè bri men tout bagay poze men. Oh se kòman aktivite w ye menm? Ah ou konnen n ap swiv. Peyi pwoblèm wi a peyi a map panse konsa papa. Ah monchè peyi a bay pwoblèm peyi lòk Ayiti lòk Chili lòk. Ah m pa konn kisa pou m fè nan peyi sa non. M pa konn kisa pou m fè menm non papa. Tèt chaje menn. Kot lòt kot lòt blòdè m nan ki tap vin la menm? Kot misye? M panse misye nan m panse nan wout li nan wout Marcelo? Ya misye poko rive non. Pase misye nan wout ap vini men. Sa n ap tann misye, dèske li t ap vin kote m lakay la. Bon sa m di w la, dèske jan m wè peyi a ap fonksyone la mesye, se nou pou al di kòman ke nou pral panse avèk peyi a mesye. Kòm misye gen plis laj pase nou, misye ka ba nou yon ide. Ya, misye pou ba nou yon ide. Nou konn sa n ap fè. Ya, dèske peyi a fòkè menn. Ou wè sa m di w la? Wi. Se menm MK m pa gen kontwòl MK nan jwèt la menm non papa. M rele MK sou telefòn Ayiti m pa ka jwenn MK MK menm non. Ah monchè peyi lòk monchè peyi lòk. Genlè menm telefòn Ayiti lòk tou. Ah monchè se yon kesyon de lòk. Ayiti te lòk men Chili vin lòk la pi rèd. M pa pale non frè pam. Bagay tèt chaje. Bon. Kòman nou ye ti mesye? Move lavi frè. Konsa nou lage baz? Nou pa lage baz non, paske depi aprè m pa pran tan nou m pa ka wè nou menm non. Ah nou pa ka fè bagay la konsa mesye. Kòman nou lage yon baz konsa mesye? Nou kite m lakay la pou kont mwen mesye. Nou pa vin wè m menm. Tèt chaje men. Aprè sa, kòman aktivite w ye menm? Mwen poze men. Nou saj ap jere strès la men. Strès la ou damou nou apa. Kòman w pale kòlèg? Ah, nou la moun, nou pa fè bri. N ap swiv. Ah, kòman w pran nouvèl moun Ayiti yo menm? Monchè, Ayiti a la kòlèg, se yon kesyon de peyi lòk. Tèt chaje men. Bon Chili vin lòk nan men nou la men. Pwoblèm pou limena. Kòman pwoblèm pou limena a? Men sa limena yo genyen menm? Kòman fè se pou limena Ayiti bagay la rèd konsa? Bagay la oblije rèd rèd pou limena Ayiti paske limena Ayiti yo pa kwè nan tèt yo, yo kwè nan dyaspora rete chita voye kòb ba yo. Bon e limena chili yo nan kisa yo bon menm? Monchè limena chili yo, yo kwè nan travay, yo kwè nan travay, yo kwè nan tèt yo. Ou wè sa m di w lan? Ou pa wè chak jou, ou pa wè chak jou blan travay, blan al travay, ou pa wè fi al travay tou? Sa vle di limena chili a pa gen tan frè pa m. L ap travay tou. Chaje. Ou fè m pa nan limena. Sa, granmoun nan, fò w di yon mo pou limena Ayiti yo, papa. Bon, limena Ayiti yo, yo twò kwè nan dyaspora, depi nèg la di m se dyaspora sa sa la. Yo twò kwè nan dyaspora men. Se sa k pwoblèm nou menm, sa vle di fò yo kwè nan tèt yo, ou konprann? Pandansetan di sa lameri mi ekri yon bagay. Se vre? Woy! Mesye pandansetan nap pale la men youn ekri m la pou kòb 24 desanm wi. Kiyès sa ba yo la? Jenny Queen, madanm Strong la. Madanm Strong. Jenny Queen li di m la mesye? Wi. Ah mwen menm m pa jwenn nou m ale papa. Oh gade non se vre gade li. Sa pa yon cho non zanmi. Lage de granmoun nan. Yo, n ap ale, n ap ale. N ap ale kòlèg. Sa granmoun nan. N ap voye la papa. Ah se la toujou n ap al la sa. Se gade kòman li ye la sa. Nou ekri m kont seman. Ah monchè, nou te byen alèz la wi. Bagay terib wi menn, li vin ap mande m lajan kòk tema papa. Lajan. Ou wè misye ale men. Anmwe. Vòlò a ale. Kote sonje a? A dè manje l te vin la. Misye a. Wè yo, wè yo.